wè nou gen nan men w la menm? E pa figi l chifonnen. W ap pale pa m nan mal ou pa menm genyen menm? Pa menm genyen. Sa sa ye bòs la? Oh oh! A pa figi bò la chifonnen tou? Chifonnen. Wè. E, ou wè ti mak sa yo sa fè l genyen yon kòd chema m te mete sou li. Ou wè ekran tou bay tou wi. Ah! M konn kòd sa papa. Ou konn ansyen Nokia yo wi? Wi. Bon m te mete yon kòd chema sou li konsa. Li friz li wi. Gade yon kout pik. Bon e zafè m pa achte brat ankò. Kounya yo voye yon smartwatch. E yo m pral achte kounya. E yo pral achte l? Wi. Bon baz ou poko di anyen la menn. Bon lè m tap vin chili menn. M te gon telefòn menn m mete l sou mòd avyon menn ou wè l ap vole menn. Oh mèt P menn. Te met P baz oh. Ou chanpyon wi wawa. Te met V baz oh. Kolòn. Ou fè m sezi. Baz. Kijan l fè vole? Kijan l fè? M nèk mete l sou mòd avyon menn ou wè bagay lan kap vole menn. Baz, ou chanpyon. Ou wè m te gen yon telefòn ki te fè 3 mwa a chaj, kò la kale pa m. Ah misye gen mwen. Sa misye gen la? Sa misye gen la menm? Men son bagay m vin di nou la wi. Mesye piga nou di m tripotay non. Ah pale non. Pale nou min. Wè isit ou non epa chak 3 fwa pa jou li lòk. Ah m panse son bagay serye tap di la wi menm. E pa yon bagay serye E pa yon bagay serye l di la. Ah m panse son bagay serye mesye. Nou pral Ayiti. Se telefòn limena l ye. Depi ekran telefòn nan etèn, li lòk. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik. Florida.